pitit. E Tanislas? Tanislas la. La konsa. Wi, Tanislas la, l sou kote. Wi! Jan w tande a pitit. Pa bliye m nan randevou an. Pitit, m pa, li poko mande m randevou a non, li poko mande m li non. M di w pa bliye m. Oh, bliye w pitit. Paske fò m fè konesans avè Oliver sa. Men a kondisyon piga w trayi m. Non, konnen m pa moun. M swete sa. Non. Ok. M swete piga w trayi m. Si nèg sa gen malè l vin la, nèg yo rele Tanislas sa. Si l gen malè l vin la la, li vin la vin fè bri la. Lè l fè bri konsa pa okipe l. Mwen menm m pa okipe l non. Fè kòmsi w pa tande. L ap fè bri, met de kas nan zòrèy ou pa tande. Pitit si l te vle cheri, depi Oliver gentan nan tèt mwen la, m pa menm wè l. Ou pitit. Gen zen. No. Li nan kay la l move, m pa wè l menm. Ey, limena sa. M ap chache w nan tout kwen, rele w. Epi tou e lè w te gentan fini vin nan pale anpil. Ansanm avè m wi l te ye. Ey, madanm, fèmen bouch ou la. E ou menm, devan. M ale tande Rose. Ebyen lage m non, Rose rale m pou sa. Ebyen poukisa? Oh oh.